Wouy! Konpè Pitè! Pè Xavi. Sa k ap fèt la? Ah, ou konnen, nèg poze. Ah, monchè, kote m te pase la, wi? Sa k genyen? Ah, ou konnen bagay yo on ti jan bès la. Pase kote w. Wè sa w ka fè pou mwen. Xavi, nan moman la, nèg, e ti pwojè nou n ap fè pou, paske gen kèk bagay nou anvi regle. Ou konnen, nèg gen ti madanm kounya. Hein! Rete! Sa vle di ou vle di m ou pa t konnen? Ah monchè, m pa konn bagay konsa monchè. Bon kote w jwenn fanm sa la menm? Oh, ou pa konn Catalina e madanm mwen. Rete! Pè Xavi ou pa konnen, kòm e granmoun nan zòn nan ou ye, m ka esplike w. Monte ou chita non. Monte ou chita. M ka kanpe, m ka kanpe, m ka kanpe. Pè Xavi ou wè dam sa. Ou wè yo rele Catalina. Se yon moun serye. Sensè, premye fwa m jwenn li. Machin te mèt ap kanpe pou li la. Li pa nan bagay sa yo monchè. A di pa kanpe. Non bon ou konnen, li konnen, li, yo, li fyè de mwen men ap di, a wi, li gen mennaj deja, li pa nan bagay sa yo. Baz, sèl mwen. Bon, e sa k fè m pa chwazi twonpe l, e sa k fè tout pwojè m ap fè kounye a e pou li menm. Men ki kote w jwenn fanm sa menm? Nan men Jezi oubyen nan men Bondye? Nan kiyès nan men nan kiyès? Genlè pou mwen, genlè pou mwen Bondye te fè li pou mwen. Rete! A di ou jwenn yon vyèj Katalina? M pa di, li pa t vyèj non, men pandan l avè m la, se li pou sèl mwen menm. A di tan pou w brase ti kòb la ansanm avè m kounya w ap ale w wè la. Hein, fi sa, fòm t rele kiyès ka, e pa Katal. Katalina, bon, pè Zabi e moutre pou m ta moutre li pou ou ta konprann pi byen. Enhen. Konn tande yon bèl dam. A di, boudin li anfòm. M pa di, dèyè pa twò gwo non, men se pou anfòm li anfòm. A di, e. Fanm wouj, de kalite, bagay respekte. Moulen ka pran mayi. Se pou mayi, pa pou mayi. Yes! Yes! Enben bon m bèd ou. Wè, wè, wè peyi sa baz. Si w pral di se lè w pral jwenn yon fanm ki vyèj, se kounya lè w pral di kon ou jwenn yon fanm ki sensè, ou fenk kare woule atè. Ah, fè sa kare, kare. Monchè. Wè, granmoun ou ye se vre. Men pa vin fè m pa kwè nan madanm nan. Monchè, kisa k Katalina? Fè sa pi. Ah, monchè. Se yon bagay ou vin mande m, pa vin derespekte m kounya non. Monchè, kounya kote w ka, kote k gen fanm ki vyèj sa menm? Men mesye, si pa gen mawozo, limena p ap viv. E tonnè boule m, mwen m pa kache di w pito te lage tout kòb sa yo nan men m. Aye mwen m ka di w, pou di kounya la on fanm, oh, yon fanm sensè. Kote w jwenn li? Bon manman Mari k manman Mari, li te twonpe Jozèf. Epi kounya pou ta di m ou jwenn on fanm vyèj. Ou pa t wè sa te lontan. Si Bondye fout Jozèf on kout piti, ke dire m ta di w se ou menm ki ta jwenn on fanm ki sensè. Kote w pral pase w menm? Hein? Paske Bondye te mawozo. Jozèf ki te mawozo, li te okipe Jezi pou Bondye. Enben, li reziyen l. Ou wè? Li reziyen l. Kounye a kiyès ki mawozo la? Toujou Jozèf. Mwen m pa mawozo non, m pa okipe pitit. Ah, ou ka pa okipe pitit, men w ap ak pou di w Ak pou di w Catalina la, ou pa konn kote l ye, gad kote w ye w ap fè pwoblèm. Lakay la l ye, lakay la l ye, li pa okenn kote ba. Mwen m di w sa, e pou sèl mwen menm, li pa pou de, sèl mwen menm. Ey la gon w gaita kòn siye, on delekou. Pa trete l kòn siye mwen, pa trete l, pa trete l. Oh, bonswa cheri. Men mwen, men mwen, mwen. E mesye sa? E pè Zabi, ou pa konn pè Zabi? Wè fò pa renmen m depi sou je w wè se fout tonnè boule m se je bouzen. Pè Zabi fè espò tande papa. E ou mèt pale pè Zabi e konsa l ye. Ou mèt pale la bon m di w e pè Zabi. Ou mèt pale ou mèt pale yo konn e fout krabinèt kraze n ye. E sa n vo. Li tankou moun fou li. Cheri kwè m di w di l deja ou wè men ou gentan fè m ap swe la wi men m di w di pawòl la di l. Ah! Bon ou te vin jwenn mwen chita la avè cheri. Son granmoun nan zòn nan li ye m respekte l anpil m pa ka fè de. Eh! Cheri granmoun nan pa pral antre nan afè ti jèn. Rete! Ah! Cheri sa m ap di w la e bagay prive m ap di w la. Eh Se sa w pou di m li nan zòrèy oubyen? Non cheri. Anben bon di l bon bon kisa w sa k fè w pa ka di l? E mennaj mwen ye. Anben di l. M di w li cheri. Depi yè m ap rele w m pa ka jwenn ou sa k pase? M pa di telefòn nan te Kot telefòn ou an cheri? Lòt telefòn nan di chè e sa m te mete pou yon ti sè. Men se sa yon mesye ki fèt ki nan zòn nan la m fèt nan men l la. Ou pa bezwen enkyete w de li. Rete. E mesye sa? Pale. Ou wè m gentan ap swe la pale. Ou di m met di devan mesye. Pale cheri. Pa fè mesye a konfyans non. Bon mwen m di w m fè l konfyans. Ou pa konnen l pa ka fè l konfyans mwen m fè l konfyans. Ou mèt pale cheri ou mèt pale. Ou konnen m ansent. Sa w di m la Catalina, ou ansent? M ansent cheri. W ap travay nan leta. Lè w di m ou ansent la, men e kwè avan yo di m ou fè yon planin Catalina, kijan w fè ansent? Ah cheri, bagay ki pase l ye, m te ka fè yon planin. Pa gen de kesyon bagay pase Catalina, woy. Ou avan yè la, e pa yon planin yon mwa, e pa yon planin yon semèn ou te fè. E pa 2 jou ou te fè. Ou di m ou fè planin e sa fè mwen m pa sèvi avèk pwotèj. L ansent vre, l ansent vre, tete e tankou e tete cha de gè. Cheri, a kiyès w ap pale la cheri? Mi son granmoun ye ka foure bouch li ladan paske yon bagay ki pa bon fè, w ap vin di m ou ansent. Kounya la si m ap fache, ou pa bezwen fache kounya la si m ap Pa di m pa fache talè, pa manyen m. M p ap travay ou p ap travay. Kounya ou ansent, kounya kisa w, èske m pral vòlè mwen menm? Ou pa p repouse m cheri. E pa de kesyon de repouse, sa w fè la yon bon bagay. Ah bon, pral nan kidnapin. Kounya m fèk ap fè pwojè, m di konsa fò m achte yon ti travay pou nou fè bagay. Cheri, ou pa bezwen fache cheri, ban m di w yon bagay. Pale, pale, m ap tande w wi. Pitit mwen an ap koute cheri. Pa ki mwayen? Ah cheri. Pa ki mwayen? Bon, pa nan travay. Cheri, rete. A mesye m ap pale. Ok cheri, di m pa ki mwayen? Pa ki mwayen? Fò m kòmanse asire ti kabrit mwen an. Ah cheri. Ah oh. Vwazen an ap okipe pitit la. Mèd, vwazen an fè de kabès.